sa, ebyen sa w konnen k pase. De tout fason, ban m chante katouch sou misye. Ok Black D, simen bal sou misye! On bagay konsa l ye bòs la. Bòs la, m pa konprann menn. Oh, bòs la, a misye tonbe djanm nan bòs la. Bòs la, rive sou misye menn, bòs la, men voye, voye misye. Bòs la, m pa konprann, m pa konprann bòs la. Hey! Bòs la, nou tou annafè menn, bòs la, nou annafè, nou yon moun kanpe konsa devan nou. Misye pa pran nan bal non, bòs la. Men bòs la, yon pèsekisyon l ye. Kèt menn, hey! Hey, an palan de sa, ou wè jodi a menn, m pa ka ret nan baz la pou kò m non, ou konn sa k fè sa? Imajine w nèg yo, yo epapiye kò anba forè a menn, e gran may k ap jere menn. E fò m chache wè nèg yo kanmenm jodi a wi menn. Èske m ka rankontre a Chema jodi a? Ou wè si m rankontre avèk Chema, e brize n ap brize forè a la menn. Kareman ti dam nan vini l rale zam sou mwen menn. Ou wè se pa t bagay ki te rele espri sa menn. E fann m t ap fann tèt li la, m t ap tchake l la avèk kout manchèt menn. E ban m desann pi ba m gade si m wè Chema. Èske m ap wè misye anba? An ok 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 ban m desann anba paske si m pase bò lakay la m pap jwenn li m ka jwenn li nan baz la. Si m jwenn li nan wout la tou pa gen pwoblèm ban m desann anba e m ap gade si m wè misye menm. Oh! Ey, ak gen la menm? Shit, yo, a m pa gen kontwòl menm, sa k pase? Yo, kote w te ye menn? Men bagay ou menm. Ok, bòs la. Bouch, bòs la, e kou nou pa konnen ki sa m pran anndan forè sa, bòs la. Kòman sa? Ah, bòs la, m pran twòp, m pran twòp, m pran twòp. Fò di m te di w sa, bòs la, m te di w tann dat nou pa wè l la, li ka gon pwoblèm. M te di w ban m al dèyè l wi, m te di w ban m al dèyè l. Ou wè baz sa, baz sa, m ap pwomèt nou ke m ap kite l. Kòman w ap kite baz la? Nou pa janm wè m, pa gen nou youn ki mache nan fwa pou nou kote m ye. Mwen m chak jou m di bòs la, li ka e peye ou pa peye lendi a fò w pa wè l. M te di bòs la sa. Yo kenbe m, yo bat mwen, m jwenn menm jwenn yon moun ki rale manchèt sou mwen, yon vye nèg tou sal, rale manchèt sou mwen. Kòman m rale manchèt sou ou a? Waw! Gad yon bèl ti pitit. Salut demwazèl. Bonswa. Kòman w ye la? Trè byen gras a Dye. Kèt, ou konnen jodi a se yon plezi pou nou rankontre. Poukwa? Bon, ce n'est pas pour une grande chose, paske j'aimerais t'avoir dans mes bras. Oh, vrèman? Oui. Que pourrais-je faire pour être tien toi dans ma main? Ou an pa pran vire fas ou pou pale avè nou. Apre tout sa n fin fè, nou deside pale avè m kounya? Èske nou deside pale avè m kounya? Wi, nou deside pale avè w, paske nou tire sou nou an pa pran w kanpe sou chimen nou. Ou konn sa k fè m kanpe sou chimen w lan la? Kòm ou pa konnen m, sa w pa konnen pi gran pase w. E paske m wè pami, gen nan nou menm ki pral viktim la wi. Èske n pa panse sa? Forè a kòm on ti jan danje menn, kòm on ti jan poze menn, 2 jou m pa wè w papa. Monchè, e pa on ti jan danje, forè a danje menm. Yo, m gon bagay m esplike w menn, gen lè chita pou m chita m ka esplike w sa menn. Ah, e kounya m te fèk chita la, ya, ann al chita lòt bò a menm pou m ka pale. Yo, ann chita la. Yo. Yo, ou konnen sa fè m plezi m rankontre w la menn. Mwen menm tou papa. Monchè, ou wè forè sa menn. On nèg ou pa gen grenn nan bouda w pa ka viv nan forè sa frè. Si w konn sa k pase m avan yè la menn, e poutèt sa m di fò m jwenn m esplike w sa menn. Ou konnen menn, pandan, ou konnen parapò m toujou al nan jaden lòt bò a m al pran ti papay menn. Avan yè m ap pase menn, m on ti dam menn ki vini. Manmzèl tèlman fè bal sou mwen menn, Bondye fè w konnen nèg pa timoun menn. Awa menn, m t ap mele w frè. Ti dam nan fè nenpòt 7 bal sou mwen wi frè. Ki koulè rad ou wè sou li? Monchè, m wè l gen yon pantalon nwa avèk yon mayo nwa menn. Kèt, ou pran nan zen wi apa. Sa k pase? Ekip sa m nan rele Jenèf la wi apa. Ekip, kòman ekip la? M pa konprann. Kòmsi, bandi, yon ekip bandi ki nan forè a menn ki rele Jenèf, k ap mache kraze moun, kraze moun, brize moun. An, gen bandi anba forè sa? Oh! Konbyen moun anviwon baz sa ka genyen la? Baz sa gen menm yon 10 al 15 moun alonje. Avèk zam nan men? Wi. Anben, nou antrave yo men. Yo, nou wè, nou pa, dayè yon konba ret yon konba frè. Nou pa p rekile. M avè w monchè, ou pa bezwen pè. Se, ou pa sonje lè n t ap sòti? Nou ta pral, nou ta pral chèche bagay ou te konnen nou te sere anba. Ou M sonje, m sonje. Ou pa sonje nou te gon, nou te gen, m pa konnen èske se yon espri oubyen sa l te ye a ki te kanpe devan nou? M sonje. Si e pa misye baz lè konsa m mouri wi. Lè m rive, kounya mwen misye ap mache nan fou a, ou konnen mwen menm mwen anmèdan tou. Epi pandan m wè misye m ale m brake zam m mande misye kote l prale, lè fini manchèt li pa kin la sou do l. Epi lè m parèt m di misye kote l prale. Misye pa janm reponn. M panse misye se yon mannken. Lè m kòmanse poze misye kesyon misye pa janm pale. Reponn mwen non cheri. Wi. Poukisa w kanpe m sou wout mwen la? Ou sonje lotrefwa m te wè w. Men, a chak fwa m toujou ap panse, m toujou ap di, kèt fò m wè ansanm avè w ankò paske m gen yon pawòl enpòtan pou m di w. Ou pa konnen lapolis ap chèche m san m pa konnen ke m fè anyen? Si w pa t fè anyen, lapolis pa t ap janm ka ap chache w. An ou konnen. San m pa fè anyen y ap chèche m. Sa vle di ke m ap mande yon espas nan kè w pou m abite. Ou konnen depi m fin abite nan kè w, lapolis p ap ka jwenn mwen ankò pou yo arete m. Nan kè m, nan kè m ou ta renmen abite? Wi. Enben si w wè sa, ou twonpe wi. Kòman twonpe a? Paske ou twonpe. Talè, E pa ou menm, e pa ou menm ki te bon sou zanmi m nan? Mwen menm, m pa t bon sou zanmi w lan. M pa t bon sou zanmi w lan. Ou pa t bon sou zanmi m nan? Non. Epi kounye a w ap vin pale tout bagay sa yo. Zanmi m nan te di m tout sa w te fè yo. Viktim? Ou genlè pa wè sa k nan men nou la baz. Bon e nou menm k ap chèche pou nou viktim moun nou pral viktim ou pa wè sa k sou nou menn men gade pou wè menm. Nou tou ame. Bon, m p ap ba w manti, m wè nou ame vre, men sa nan men nou an p ap enpeche nou viktim. Sonje m di nou sa, gen youn nan nou ki pral viktim jodi a kanmenm. Si menm m te fè bak, m t ale lakay mwen, epi m te poze nan baz mwen, epi that's it. Sèlman, n a di m te di sa. Anben ou wè sa w ap pale la baz. E bullshit li ye wi man. Paske e antre n pral antre nan baz G9 lan epi pou n gaye kaka yo baz. Wè sa, wè sa, Nenpòt sa k vini an m ap pete bouda l. Awa te gen zam menn. Nenpòt sa k vini an m ap pete bouda l. Yo, nou pa rekile dèyè menn. Kèlkeswa w te tande G9, kèlkeswa w te tande nenpòt bagay li a menn. Yo, ou konn sa k fè m mal la menn. Lè ti dam nan fin tire sou mwen menn. Lè m ale pou m, ou konn kòman m ye menn. Lè m ale m al voye tèt li yon bò menn. Lè m gade m wè yon vye nèg parèt avèk yon vye mayo blan, swadizan m tande espri menn. Ou pa elimine l? Yo, m fout kout manchèt dèyè misye, m pa pran misye menn. Konn, sa fè m pa t la menn. Kèt menn, yo, wè. Wè ok nenpòt lè kòmsi m tande l di depi w moun an danje bagay parèt nan forè a menn men m sèten ke wap wè avè misye menn wap wè nap wè misye yo m fon kout manchèt m fon kout manchèt m te tou voye tèt ti dam nan ale misye vini l voye manchèt la lòt bò menn m fè anpil kout manchèt dèyè misye menn m pa ka pran misye menn monchè wè nan wè wè nan sitiyasyon sa an palan de sa menn pale m de madanm ou an non menn. Kounya epi lè m ale m brake zam mwen sou li apa misye rale manchèt li pou l al koupe tèt mwen. E e e espri a k vin kanpe devan m nan monchè m pa baw manti m kouri. Mèt forè a li ye, mèt forè a depi w wè l fè li pa touye li prefè Wouch jou sa m manke mouri. Ou fè m sezi. Pa gen youn ki rele m. Si w te mouri e bòs sa k tap koz ou mouri pa m te di w m pral dèyè w. Pa gen youn ki rele m pou mande m kisa k pase. Depi kilè bagay sa pase? Jodi a la? Non non depi semèn pase. Men nou pa janm nou pa eseye rele m nou pa konnen Bòs la te di e plezi w ap pran e plezi w ap pran ki fè nou pa wè w nan baz la. Ou pat make figi moun ki te fè sa? Ah m konn tout moun, ou mèt poze w. Te m di w yon pawòl. E pa bon m te bon sou li. Imajine w, zanmi w lan te jwenn mwen, zanmi w lan te ofri m yon bagay. M pran bagay la, m gentan peye l lontan sa. M peye l lontan. Ou gentan peye l? Kote w te pase w te peye l la? M te gentan, m te rekwaze avè l ankò, m te ba l kòb la wi. E pa t vre non. E, te m di w pawòl mwen men, si w konnen bagay konsa m p ap dakò non. E mennaj prefere m pou w ye. Mennaj prefere w? Ki bò m ap pase m ap mennaj prefere w la? Aprè tout sa w fin fè zanmi m nan, enben sa m ye la? Sa yo di w mwen ye? Ey Kèt, ou konnen twòp, m p ap ka ret anpil. M gen yon kòb m pral dèyè lòt bò a. Mete nimewo la pou mwen, tanpri, n a pale aprè. Dakò. Ok, kòman non an rele? Lova. Lova, Vava. E te m di yon pawòl. Fè kè m kontan avan w ale. Fè kè w kontan nan kisa? Ebyen, di m yon pawòl ki pou fè m santi m byen. Sèlman m pale nou. N a di m pa t pale nou. Ok, m ale mwen menm. Oh! Apa misye se yon dyab li te ye menn. M pa kwè misye disparèt vre non. Bon pa wè nèg la di l pa disparèt. Bòs la kot misye? Kilè misye gentan ale la bòs la? Bòs la. Ey banm di nou yon bagay gade. Ey silans. Bondye fè nou wè nan kisa nou ye kounya. Kounya mete grenn nan mouda nou epi pou nou banm bon sèvis ok. Monchè, kèk jou la m pa wè manzè. Bon m mal pou konnen si se pa nèg yo t kenbe l nan forè a. Sa anviwon konbyen tan la ou pa wè l la? Monchè m pral kouri sou menm semèn edmi. Oh! semèn edmi nan forè sa. Wi, m pa wè manzè non apa. Ah non monchè fò n ede m chèche l wi. Pa jwe monchè, pa nou deja al dèyè l monchè. Fò ede m chèche l, anben sa n ap fè? Oh chèche pou n al chèche l monchè. Nou pral chèche l. Ann gaye bay nou non. Yo ann gaye bay nou menn. Wè nenpòt kote li a menn n ap antre pran l. Dayè nou pa timoun menn nenpòt kote n ap antre pran l menn. Mwen jwè m nan m blende w apa. Wè sa. Nenpòt jan l ye n ap vole. Monchè pa gen pwoblèm menn. Wè mwen menm avèk mwen wè se m gon sekrè nan manchèt sa menn okenn moun pa ka devwale sa. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. An nou pral gade kote nou. Sekrè manchèt la e nou de ak menm bagay. Pa gen pwoblèm. Ann antre, ann nou pral antre. Pa gen cho non piti. E an palan de sa tout moun silans. M rankontre avèk 2 demwazèl nan forè a. Men m wè yo byen makiye, bèl rad sou yo, mwen m panse yo gon bagay. Oh oh lè m rale yo, yo pa gon goud. Men m sere yo, m di yo ke m bezwen yo, men n ap entegre yo nan baz la, paske yo ka gen kontwòl forè a. Paske m santi yo fè lari a byen. Aprè tout sa w fin, aprè tout sa w fin fè zanmi m yo, ou bezwen pou m di w yon pawòl ki pou fè w santi w byen. Wi. Enben l p ap kapab non. W a di m li nan telefòn. M a di w li nan telefòn. Hein? Ok. M ap gade pou m wè. Dakò. Kèt, bouda fanm nan di pran m Jakmèl, pran m Leyogàn. Bon. Atansyon nan forè a tande pou bandi yo pa fè w anyen nan forè a. Ok. Bòs la Bondye fè w tande sa l di la oo nou nap viktim nap mete grenn nan bouda nou sa kap viktim nan pou nou wè sa kap viktim nou an bòs la. Bòs la Don Job pa la de tout fason Don Job kite zam li an nan menm se paske li wè kisa m ka fè. Anben oke. Si l pa t wè kisa m te ka fè li pa tap janm kite zam li an nan menm. Anben oke, Bondye fè nou wè nan kisa n pran. Epi tou mete grenn nan mouda nou oke. Pa gen rans la kounya la. Yeah, pa gen rans kounya la. Kote yo ye jodi a fòk jwenn yo ye bòs la. Bonswa demwazèl. Bonswa. Sa kap fèt? Pa nap dim bonswa non, e menm vòlè chanm chanm yo. Hein? Pa bon bonswa nan men moun non mwen menm. Gade jan manmzèl frekan. Kòman e menm vòlè ou gen chanm chanm yo oh. M twouve manmzèl dwòl anpil wi menn. Gangan te vòlè kòb mwen avan ya, sak pou dim se pa konminezon nou, kòm mò a manchèt, sak pou di se pa konminezon nou. Kòman konminezon nou an? M pa konnen non. Ou te wè m te prezante devan w nou t al achte nan men w? Non ou pat prezante men ka menm konminezon vòlè yo. Ey zanmi yo, kòman manmzèl fè ap pale avè nou konsa? Manzèl derespektan, sa m pa manzè. Bal on bal menn. Oh! Ey kòman kòman ou bay manmzèl bal la, si nou bay manmzèl on bal, e kòmsi nou nan pati pri pou li menm, e rache pou nou rache manmzèl monchè.